Ou menm k ap viv Ayiti, k ap viv an Repiblik Dominikèn, jodi a mwen vin esplike w ki opòtinite ki genyen sou entènèt la ou pa t janm konnen. Kote ou pral kapab fè bon lajan trè fasil, men ou pa t janm konn sa. Piga w pase sou videyo a san w pa pran tan w, ou pa pran san w pou w kapab gade l. Paske m pral esplike w anpil bagay ki ap itil ou, k ap ede w pou w kapab fè lajan pou w met nan pòch ou pou w kapab fonksyone. Pa bliye, non pa m se Pedro David Official. Eben, lè w sou chanèl Pedro David Official la, w ap jwenn anpil bon jan enfòmasyon, espesyalman videyo sa n ap pale w la, ki pral ansenye w kòman w ap kapab fè lajan sou YouTube. Anpil moun ap fè lajan sou rezo a, men yo pa janm ba w vrèman vre tout esplikasyon kòman yo fè lajan sa yo. Eben, jodi a mwen menm, atravè de esperyans mwen nan YouTube, mwen vin esplike w kòman ou kapab fè lajan sou YouTube. Eben zanmi m, pran ti chèz ba w, pataje videyo a bay 5 moun, abòne avèk chanèl la, nou pral esplike w. Eben zanmi m, YouTube se yon platfòm kote moun t ap fè lajan sou li depi lontan. Men pou 2023 rive 2024 la, li vin bay yon seri opòtinite ke li pa t bay oparavan. Eben, m pral esplike w youn nan opòtinite ke YouTube bay ki pral kapab ede w w ap fè lajan trè rapid. YouTube pa mande w 10 000 abòne menm jan avèk TikTok pou w kapab kòmanse fè lajan. Non zanmi m. YouTube mande w premyèman, ou bezwen genyen an 2024 la 500 abòne. Ou tande zanmi m, 500 abòne pou kòmanse monetize chanèl ou a a 500 abòne, epi w ap kòmanse fè lajan avèk 3 grenn opsyon nan YouTube. Pa bliye, YouTube gen diferan tip de fason ou kapab fè lajan ansanm avèk li. Ou kapab fè lajan a YouTube Short, ou kapab fè lajan lè w monetize chanèl YouTube ou a nòmalman ki se 1000 abòne, 4000 è. Epi tou, ou kapab fè lajan lè w gen 500 abòne, w ap monetize, w ap kapab fè lajan nan market, ou kreye market menm jan e sou TikTok, moun yo kreye market, gen plizyè tip de pwogram ankò. Eben, si w ta renmen konnen plis, ou mèt abòne avèk chanèl la, n ap pote dezyèm pati a pou ou ki pral di w ki 3 opsyon sa yo avèk 500 abòne sèlman w ap kapab fè lajan sou YouTube. Nou ap kite nimewo telefòn nou nan deskripsyon videyo a, w ap pran nimewo telefòn sa, w ap ekri nou sou WhatsApp pou nou kapab antre w nan kominote a, pou nou kapab fè fòmasyon pou ou kòman pou kapab fè kòb pi fasil. N ap ede w jiska depi A jiska Z zanmi m pou kapab fè lajan sou YouTube. Paske nou konnen nan moman la, ou menm k ap viv Ayiti, Sendomeng, bagay yo pi difisil pou nou. Eben, Pedro David vini pou l kapab ansenye nou kòman ou kapab fè pou pi piti yon 1000 dola ameriken le mwa pou kapab mete nan pòch ou. Men, si w pa fè tout sa m di w yo, sa p ap kapab posib zanmi m. Fè sa kounya, w ap ban m rezilta.